M ap salye tout moun ki pral tande vòz sa. Spesyalman Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Moun Wanament, m ap voye yon gwo salitasyon spesyal pou nou. Nan non Viv Ansanm. Bsap, anpil respè paske se nou m wè k kanpe bò kot pèp la. M ap swiv yon bagay, m wè pandan fatra Sendomeng nan Abinadèl dèyè masakre pèp la, ok, gen Ayisyen ki gentan pase pil mizè Sendomeng, m wè leta poko janm di anyen. M panse m t ap gentan wè plizyè inite nan lapolis la sou fwontyè a, ok, k ap veye pou pèp la, m poko jwenn sa. Pwoblèm Ayisyen, se pou tout Ayisyen. Ok, lè w pale de bandi, pwoblèm bandi, se pwoblèm lame, pwoblèm lapolis. Men, pwoblèm Ayiti, se pwoblèm tout Ayisyen, se pwoblèm nou tout. La, pi gen yon moun pral di, ok, gen nèg legal, gen nèg ilegal. Se Ayiti k an danje. M pa konn si nou wè sa k ap rive sou nou an non. Leta, pran responsablite w. Ou wè, si se nou menm ou kite pou responsablite peyi a, Viv Ansanm, ou wè Abinadèl, pito l priye Bondye pou sa pa janm fèt. Ou wè y ap plenyen pou yon kanal, e 5 k ap fèt. Depi se nou menm Viv Ansanm ki foure bouch nan koze a, 5 kanal k ap fèt. Ou wè l ap plenyen pou youn wi, 5 k ap fèt. Epi n ap montre l sa k moun. Epi nou menm nou gentan prè. Sa k fè n poko janm di anyen nan dosye a, se pou moun pa al di se bagay gang k ap regle, se bagay bandi k ap regle. Paske w konnen nou menm nou gentan gen zam ilegal nan men nou deja, nou konn kijan peyi a ye, e pa tout Ayisyen k ap gen kapasite ki pou konprann lè n ap pale. E sa k fè n potko di anyen. E pa sèl vòz pa m n ap jwenn non. Gen plizyè lòt vòz nou pral jwenn ankò. Viv Ansanm. Moun k ap viv Ayiti yo, moun k ap viv Etazini, Lafrans, kèlkeswa peyi a, ki gen moun Sendomeng, kòmanse rele yo. Paske gen detwa videyo k rive sou mwen la, videyo sa yo m pa fin konprann jan yo ye. Leta, depi w pa pran responsablite w, nou menm lè n pran l, pa vin dèyè kanp anfas nou non. Polis nasyonal, nou tout se frè, nou tout se pitit sòrèt, nou lan menm panye. Se Ayiti k an danje la. Se Ayiti k an danje la. Pran responsablite nou. Si n pa pran responsablite nou, nou wè se Viv Ansanm ki pran responsablite a. Se Izo ki nan kwen an, nou wè se Krisla k nan kwen an, nou wè se Vitelòm, se Babekyou k nan kwen an. Pa vin dèyè kanp anfas nou pou n pral vin dèyè bare pou n di n pral arete bandi non. L ap pi mal, l ap pi mal pou peyi a. Paske l ap tou gon gè sivil epi piti k ap pase anba. E mwen menm, m pa ta renmen pase anba. M ap defann tèt mwen pou m pa pase anba. Ok. Vòys sa m pap fè l twò long, paske e pa sèl pa m nan n ap jwenn. N ap jwenn plizyè. Moun Wanament, ou mèt konte sou nou. Moun Wanament, konte sou Viv Ansanm. Moun Wanament, konte sou 5 segond. Epi lòt mesaj m ap fè pase, moun k ap frekante wout sid la, nou mèt pase Matisan kè sote. Yeah, pase Matisan alèz. Pa gen moun ki pral, menm jan sa ye a. Ou wè Matisan tèt frèt la, pa gen moun k ap detounen kamyon, ok, pa gen moun k ap fouye moun. Depi lè n chwazi met tèt nou ansanm, nou fè lapè a. Sa vle di, mwen ba nou plis garanti, nou mèt pase Matisan alèz. Ok. Moun ki lan zòn nò a, nou mèt pase Sous Matla, Minotri, zòn sa yo alèz. Nou mèt pase zòn sa yo alèz. Wè. E lan tout peyi a, bon m ta di nou nou mèt pase alèz wi. Se paske se pa sèl vòys pa m nou pral tande, m di nou sa. Tout moun pral pale. Moun ki pou pale. Moun ki wè peyi a an danje yo. Paske gen moun e bwa yo gen lan je yo, yo pa wè anyen non. Nou mèt pase alèz. Pa gen moun k ap fouye nou, pa gen moun k ap bagay. Pa gen moun ki te konn fouye nou deja non, paske zòn nò a, zòn sid la bagay, tout bagay te glas. Oke, nou te pran yon desizyon, te gen ti dezòd ki te konn ap fèt, bay, moun ki te konn ap fè dezòd sa yo, nou rezoud pwoblèm yo. Oke, nou rezoud pwoblèm yo paske ou konnen gen de dezòd ki fèt, se leta ki fè yo. Nou salye konviksyon chak grenn ajan BSAP ki kriye wo e fò. Boulèt se pousyè, à la guerre comme à la guerre, yo prale jiskobou ak batay popilasyon an. Sa fè n santi Ayiti gen moun toujou. Nou konprann li trè fòmal, Lame Dayiti, Lapolis Nasyonal, le gouvernement haïtien, malgre lame dominiken rantre sou teritwa papa Desalin nan, yo rete bèbè, yo fè silans, yo pa janm reyaji. Nou konprann li trè fòmal. Gouvèneman dominiken an sòti arete sou arete. Yo pran sanksyon kont pwòp sè nou, frè nou k ap viv nan peyi yo a. Gouvèneman nou an rete an silans. Li pa janm reyaji. Sa fè nou konprann machann peyi yo negosye ak Abinader pou ta vann Ayiti nou an. Se pou rezon sa a, nan non Viv Ansanm, Nou di non Ayiti pa ka vann. Ayiti p ap peri. Nou konprann li trè fòmal. André Michel pa yon diplomat. Ni l pa moun Nòdès. L al reprezante pèp ayisyen an. L al reprezante popilasyon Wanament la nan diplomasi dominiken. Se pou rezon sa a. Nan non tout geto yo, nou menm reprezantan chak geto, n ap di Sendomeng nou gen ase. Nou deja kòk, nou konn sa k rele gagè. N ap di Abinader, lè pwa a te vèt, li pa t fè mamit. Se pa lè l sèch. N ap pwofite pou n di gouvènman ayisyen an, lavi an vwayaj, men penitans gen jou l. Nou pa la pou n bay presyon, konsa tou nou p ap pran nan entimidasyon.